vi m. Ou renmen l pou mwen baz? Yo, fon slow it up tande frè. M di w m pa renmen l, èske w renmen l pou mwen? Yes, m renmen l pou ou. Kite nèg la, m fè vi m, tout nèg yo fache menn. M pa konn sa k fè sa. Tout nèg yo fache, sa k ap ban m presyon bagay. M pa pran nan presyon baz. Ou si w pa pran nan presyon menn? Non, mwen di w sa m pa pran nan presyon. Bondye fè m konn kote tou de kay ou yo ye. M pa pran nan presyon frè, m pa pran nan presyon. M konn kote tou de kay ou yo ye. Dayè si son bagay ou te, si w te depanse yon kòb nan mwen, di m konbyen kòb m ap remèt ou l. Jis di m konbyen kòb m ap remèt ou l. Paske m pa kwè dèyè m pou mwen, devan m pou mwen, bouch mwen pou mwen, si m deside pa fè yon bagay, m merite lanmò pou sa. Misye leve m nan relasyon sa misye, misye leve e sou rezo a m wè l ap pale bullshit, li sesi li sela, e gade m al gade m pa wè pwofil li. W ap fè kaka. M bloke w baz, m debloke w frè, m bloke w. Ou te bloke m. Yo m ba w 3 jou pou m wè tout bagay nan. Ban m 20 jou pito oubyen ban m 2 jou baz. Pa pran nan presyon sa. Yè m wè lòt patnè a moute l ap pale fatra, jodi a ou moute vin pale fatra. Ben nou tout gen pou moute baz. Nou tout nèt gen pou moute. Bon wè lòt semèn pito nou tout fè live ansanm pou nou moute n ap pale ansanm pou pèp la ap tande nou tout ap pale ansanm. Paske dayè lè m te renmen avè nou, nou tout te konnen m te gon moun nan vi m. Ok? M t ap trip. M t ap trip. Alright? Kounya la. Ou te gon moun nan vi w, on fanm ou te gen nan vi w la. Kounya la m t ap trip ansanm avè nou. Mwen deside kite vi an baz, kite m ale baz. M pa mare ansanm avè nou, dayè m pa gen pitit, m pa t konn m pa t ap ka fè pitit. Ki vi w deside kite a? Ok, m di w m pa nan popo a ankò, m pa nan masisi ankò. Se sa m di w wi baz. Ou menm. E videyo yo sa w fè avè yo? Ok. E videyo yo? Fè sa w vle a videyo baz. Ou kwè m wè w lage videyo kote nou t ap danse Sendomeng lè w te kenbe m nan kou a? Ou kwè m wè w lage l? Sa, lè w lage l la, sa w jwenn ladan l? Li pa pre tout moun te konn sa m te ye frè. Bon m poko fin lage toujou non. Pa bay ke gade w baz. Se mwen w te dwe lage tout. Lage tout nèt. Lage tout. Fè kaka, lage tout. Wè m ba w 3 jou. M ba w 3 jou. Baz, wè 3 jou a twòp baz. 3 jou a twòp. Ban m plis jou toujou. Oubyen ban m mwens jou. M pa pran nan presyon baz. M di nèg yo m pa ansanm avè yo ankò m fè lòt vi. Nèg yo kounya la, nèg yo se ap kriye, ap plenyen. Ou pa sipoze ale, m pa sipoze ale. E sa Kasou sot di, e mwa desanm lan k fè nou pa vle m ale. Ok. Mwa desanm nan fè w pa vle ale. Yeah, e sa Kasou sot di talè a. Ou wè sa m prale baz. Ou prale? Yeah, m prale baz, m pa avè w ankò frè. Nou kite. Yo, yo, ou konnen pa. Bondye ou konnen m konn kisa m ka fè. Ok, ou kwè w gen lòt moun? M gen lòt moun men ou pa t gentan fè m kite ansanm avèk li menm. Oh, ou poko kite avè l? M gen madanm mwen ou fè m kite ansanm avèk li kounya wap vin pale tenten ou kite vi ou kite a. Anben retounen a madanm ou frè paske mwen kounya la m pa nan mòd pwopwa a ankò. On ti fanm ansent pou mwen ou fè m fè jete timoun nan men. Anben. Fè m fè retire timoun nan. Men nan moman e lajan m ki tap depanse, map depanse lajan moun nan fanm wap gwòs fanm kiyès ki pral okipe timoun nan mwen ki pral okipe l anben ou pran m se sa wi e vi mawozo sa m pa vle viv ankò e fè m kite vi a. M pa vle viv vi mawozo sa ankò. Pae n avè m, nou gen fanm, n ap gwòs fanm, kiyès k ap okipe fanm? Mwen menm. Kiyès k ap okipe timoun? Mwen menm. Kiyès k ap fè dis, kiyès k ap fè dat? Yè e vi sa m pa ladan l. Pito m pran fanm tout bon. Ou genlè pa renmen vi w menn. Non, m pa renmen vi m. Ou renmen l pou mwen baz? Yo, fon slow it up tande frè. M di w m pa renmen l, èske w renmen l pou mwen? Yes, m renmen l pou ou. Kite nèg la, m fè vi m, tout nèg yo fache menn. M pa konn sa k fè sa. Tout nèg yo fache, sa k ap ban m presyon bagay. M pa pran nan presyon baz. Ou si w pa pran nan presyon menn? Non, mwen di w sa m pa pran nan presyon. Bondye m konn kote tou de kay ou yo ye. M pa pran nan presyon frè, m pa pran nan presyon. M konn kote tou de kay ou yo ye. Dayè si son bagay ou te si w te depanse yon kòb nan mwen di m konbyen kòb m ap remèt ou l. Jis di m konbyen kòb m ap remèt ou l. Paske m pa kwè dèyè m pou mwen, devan m pou mwen, bouch mwen pou mwen, si m deside pa fè yon bagay m merite lanmò pou sa. Misye leve m nan relasyon sa misye, misye leve e sou rezo a m wè l ap pale bullshit li sesi li sela e gade m al gade m pa wè pwofil li. W ap fè kaka. M bloke w baz, m debloke w frè, m bloke w. Ou te bloke m. Yo m ba w 3 jou pou m wè tout bagay nan. Ban m 20 jou pito oubyen ban m 2 jou baz. Pa pran nan presyon sa. Yè m wè lòt patnè a moute l ap pale fatra, jodi a ou moute vin pale fatra. Enben nou tout gen pou moute baz. Nou tout nèt gen pou moute. Bon wè lòt semèn pito nou tout fè live ansanm pou nou moute n ap pale ansanm pou pèp la ap tande nou tout ap pale ansanm. Paske dayè lè m te renmen avè nou, nou tout te konnen m te gon moun nan vi m. Ok? M t ap trip. M t ap trip. Alright? Kounya la. Ou te gon moun nan vi w, on fanm ou te gen nan vi w la? Kounya la m tap viv ansanm avè nou. Mwen deside kite vi an baz, kite m ale baz. M pa mare ansanm avè nou, dayè m pa gen pitit, m pat konn m pa tap ka fè pitit. Ki vi ou deside kite a? Ok, m di w m pa nan popo a ankò, m pa nan masisi ankò. Se sa m di w wi baz. Ou menm. E videyo yo sa w fè avè yo? Ok. E videyo yo? Fè sa w vle a videyo baz. Ou kwè m wè w lage videyo kote nou t ap danse Sendomeng lè w te kenbe m nan kou a? Ou kwè m wè w lage l? Lè w lage l la sa w jwenn ladan l? Li pa ret anyen sou mwen, tout moun te konn sa m te ye frè. Bon m poko fin lage toujou non. Ay bagay ki gade w baz. Se mwen w te dwe lage tout. Lage tout nèt. Lage tout. Fè kaka, lage tout. Wè m ba w 3 jou. M ba w 3 jou. Baz, wè 3 jou a twòp baz. 3 jou a twòp. Ban m plis jou toujou. Oubyen ban m mwens jou. M pa pran nan presyon baz. M di nèg yo m pa ansanm avè yo ankò m fè lòt vi. Nèg yo kounya la nèg yo se ap kriye, ap plenyen. Ou pa sipoze ale, m pa sipoze ale. E sa Kasou sot di, e mwa desanm lan k fè nou pa vle m ale. Ok. Mwa desanm nan fè w pa vle ale. Yeah e sa Kasou sot di talè a. Tou wè sa m prale baz. Ou prale? Yeah, m prale baz, m pa avè w ankò frè. Nou kite. Yo, yo, ou genlè pa konn. Bon dja ou konnen m konn kisa m ka fè. Ok, ou kwè w gen lòt moun? M gen lòt moun men ou pat gentan fè m kite ansanm avèk li menn. Oh, ou pran kite avè l? M gen madanm mwen ou fè m kite ansanm avèk li kounya wap vin pale tenten ou kite vi ou kite a. Anben, retounen a madanm ou frè, paske mwen kounya la m pa nan mòd popo a ankò. On ti fanm ansent pou mwen ou fèm fè jete timoun nan menn. Fèm fè retire timoun nan. Men nan moman e lajan m ki tap depanse, map depanse lajan moun nan fanm wap gwòs fanm kiyès ki pral okipe timoun nan mwen ki pral okipe l anben ou pranm. Se sa wi e vi mawozo sa m pa vle viv ankò e fèm kite vi a. M pa vle viv vi mawozo sa ankò. Bay n avè m, nou gen fanm, n ap gwòs fanm, kiyès k ap okipe fanm? Mwen menm. Kiyès k ap okipe timoun? Mwen menm. Kiyès k ap fè dis, kiyès k ap fè dat? E vi sa m pa ladan l. Pito m pran fanm tout bon.